sove. Sè w. Bagay ou pa te ka menm ka imajine non papa. M pa konn sa m pral fè la non menn, bagay tèt chaje nèt wi. Eh, chita la e pa anyen l ap itil mwen bagay, ban m al lakay mwen. Monchè, bagay yo pa dous vre non menn. E aprè m fin achte machin sa a la menn, ou wè kòman bagay yo di papa. Kay mwen pou m peye, bil pou m peye menn. M pa konn sa m pral fè non. Epi nèg yo rele Obè a chita la, gaspiye bil detanzantan. Epi jan machin nan ap ban m pwoblèm nan la pita fò m mennen l wè mekanisyen. M pa konn anyen se bil l ap boule nan peyi moun yo. Men bil yo tout bagay se pou m peye. Tout bagay se pou m peye menn. Imajine nèg la poko ap travay, ou pa ka di pou l kontribye nan peyi la ankò. Kraze, byen pase la. M ap byen pase la. An sote la, l ap vin pale anpil, o, m pi ka m ouvè televizyon. Pou pa la, kòman fè pa wè l la? Gade tenten. Laptop mwen nan men m ap byen pase, televizyon mwen ankò nan men m ap byen pase. Sa m ta fè la? M ta rele ti mesye wi men. Men, sa fò m ta rele youn nan nèg yo vin avè m la. Paske Janou sa gon mòd defo l ap vin di nèg ou pi pa ouvè televizyon non, pa ouvè laptop. Ah de tenten. Mwen pou m te vin la. Ala grimas. M vin la baz, fò m byen pase baz. Fò m fè ti foto nòmalman. Pou moun Ayiti wè m ap byen pase avè laptop. E djòl ou menm pou wè byen. Ya. Alo. Sa gen la baz? Sa fè lòt bò la ou menm? Misye pati men, misye pati. M la pou kòm men, vin non men. Laptop la nan menm nan avè tout televizyon la pou nan gad fim yo a. Vini monchè. Monchè ou kote w pap fè anyen baz, ou fèt vin nan peyi a. Pandan se menm jan avè m ou fèt vini baz. Vini monchè. Ebyen pwoblèm baz, m ap tann ou wi. Ya, pa gen pwoblèm baz, m ap tann ou, m lakay la la baz. Tele, ah, m sou tou de la madam, m sou tou de. Ni sou televizyon an avè tout laptop la patnè m. Pa gen pwoblèm baz. Ya. Robinson. Baz mwen. Sa gen la, gen la. Antre, antre, kouman sa ye? Eh, piti ap byen pase. Gade piti a, se peyi etranje a, piti. Sa gen la, papa. Poze, poze sa. Ou poze men. Yeah, yeah, yeah. Yo, sa gen la, papa, kote patnè a men, Jano. Misye pa la, non, papa. Misye pati. Oh. Oh, ap byen pase, men. Laptop bon ouvè, televizyon bay sa, pi. Bon m di w men. Sa ye, peyi etranje li ye men. Bon m di w men. Depi lè misye pati la, misye vrèman obsève m baz. Misye di konsa, ou pa ouvè laptop la, ou pa ouvè televizyon bagay sa yo, ou pil bil k ap boule, bagay sa yo baz. Pa okipe misye baz. Wè mwen menm, m gen konesans elektrisite. Kit ou ouvè, kit ou pa ouvè, bil la ap vin jwenn ou a baz. Jano on nèg ki di. Depi Ayiti misye di baz. Bon, m pa la di sa. Misye di baz. Kòm ou depi Ayiti ou te nan baz misye, ou te ba ou te wè. Ou pa janm wè plake nèg sa frè. Domèn ou wè wi. Domèn sa. E pa sa ou di sa, men smog ki misye sa tou wi. Yo baz ou la papa. Ou pa tou ouvè kò w pa gad televizyon papa. Non, nou ouvè kò m men peyi blan e konsa li ye papa. E pa, tifi sa, tifi sa, bèl fanm wi papa. Wap mande. Bèl fanm. E oh ay ay, yap goumen, yap goumen. Ba yo ban mwen Ayiti. E pou yo touye l menm. Misye a krèk nan fim nan menm. E ou sa w di baz, misye jwe wòl nan tankou se li ki pi goyèn jan. Wè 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 misye ap bat mawon. Wè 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 ti patnè sa mwen wè misye Ayiti patnè sa misye misye. Ah e ti fanm sa menm li pa mal non mesye. Non te wè monchè gade gade men bèl moun monchè bèl moun wè wè gade misye leve misye leve. Bèl ti fanm wi bèl ti fanm wi. Yow wè fim sa e se mesye mesye m te mouri Ayiti. Jwè a baz ale baz bèl imaj nèt baz. 4K wi men, 4K full a gade papa. Ah monchè. Sak peyi etranje a. Yo, de wap vin atè baz ou yon lòt jan baz. Gade baz, gade bèl ti moun, gade bèl ti moun nèt baz. Wouch, gade baz, sa misye ap bay baz, sa fre anpil men. Eh! Ah, pa gen monchè. Sa gen la. Oh, kouzen, ou antre kouzen? Papa. Ah, ah, kouzen, talè, m pa ka di fi mwen la kouzen bagay sa yo. Mwen konnen ou poko fini kouzen. Ban m di w yon bagay Benson. E pa ou menm di sa m di pa ouvè televizyon an? Ou te di sa? Pa ouvè televizyon. Men kounye a ou ouvè televizyon, ou ouvè laptop. Ki kaka sa mesye? Oh kouzen, kouzen. Gadon tenten men. Kouzen, pa yon kouzen. M la pou yon kouzen. Mwen yo ouvè bagay sa pou m kaka fi m kouzen. Non papa, pa fè m bagay konsa monchè. Men la maryaj twò bon pou ou, ou mennen kòkòday parèy ou. Sa w fè kouzen? Ou mennen kòkòday parèy ou. W ap fè m wont wi kouzen. M ap fè w wont. Ki kaka misye ap fè m la mesye? Mwen k ap peye bil mwen. Ouvè televizyon, ouvè laptop. Kounye a w ap vin di m w ap fè w wont. Gade yon tenten mesye. Monchè Paul pa pou mwen menm. Ki kaka n ap fè moun la mesye? Si nèg la la men nèg la p ap travay, yon ti tele la, yon ti laptop la, nèg la ka ouvè yon ti tele. Ti TV, ti laptop la pou fè. Ki bagay ou konnen ou fè tout betiz w ap vin pase moun lòd. Fout ou deyò. Gade yon tenten mesye. Ou pa wè kounye a li vin avèk tout boutèy zafè l anndan kay la. Lòt semèn nan e bòz ou l ap vin fimen anndan kay mwen. W ap fè m wont wi kouzen. Fout ou deyò, fout ou deyò baz, fout ou deyò menn. Tenten men. Yo, pa fè m bagay sa ankò tande papa. Ah kouzen monchè. Pa fè m bagay sa ankò papa. Ou wè, lè m ap peye bil mwen baz se mwen k ap peye bil mwen pou kò m menm. M konn sa men se ou fè m wont. Non papa, ou pa gen dwa fè m bagay konsa baz. Ou fè m wont, ou fèk vin isi baz. Depi lè w vin isi, konbyen kòb ou konn ban m nan kòb bil yo? M konnen m pa ba w kòb men. Wè li, paske mwen bil baz, m gen twòp bil pou ap vin gaspiye bil chak jou menm. Imajine w. Sa gen ou pa ka kite televizyon an tou fèmen. Ou kite laptop mwen tou fèmen menm. Ah kouzen monchè, eben kouzen. Rale ti telefòn ou se ka chat ou chat ou chat baz. Ki tenten misye ap fè m la menm? Sa se yon tenten li ye monchè. Ah wi men oh, pa fè m bagay konsa monchè oh. Dayè si mwen kote m sipoze alèz kote m ye a menm. Ou ka alèz baz, men ou pa ka vin la menm pou ap vin plen kay mwen moun. Ah, Ou ouvè televizyon, ou ouvè laptop, epi nèg la pa wont l ap vin bwè kleren l ap wè li, la men achte yon bon kay mwen kay pa m sa ap di pou m fèmen djòl mwen menm nan kay mwen menm. Sa gen la Bela? Misye frekan anpil wi papa. Ou pran kay la nan menm. Ah Bela monchè. Ou pran kay la nan menm menm. Monchè ou konnen baz vi aletranje sa yon gwo pwoblèm li ye la menm. Se sa sitwayen. Ah ou konnen m ap travay menm pafwa m pa ka peye bil patnè m gon bagay koze m ap tande lè patnè m pa tande koze a di non papa. Oh ou voye 100 dola mete pou mwen? Monchè kouzen mèsi anpil Bela. Bela mèsi anpil Bela men. Sa sa la bon mwen. Mèsi anpil mèsi anpil baz. La bon monchè 100 dola bon monchè map ka peye bil mwen monchè. Kouzen sa li misye pou mwen motherfucker sa. Bela m la m la m la. Ah monchè ah kouzen mwen ki ta ban move jan misye. Di misye m la. E pa gwo lobo? Eh Bela Bela. Wi di misye m la. E pa pwoblèm. Ah wap sale misye? E pa pwoblèm men ok men pase misye. Bela. Kolobo! Ah, kounya la, m alèz kounya la. M ap peye kay la, m la baz. M ap peye kay la kounya. Wi, m tande w voye yon kichòy pou misye. Monchè, m fèk apèn ap bay misye ti konsèy bagay sa yo, piga l tonbe nan bwè kleren, travay li vin travay. Ah, kounya m ap peye kay mwen kounya. M pran nouvèl la baz. M pral nan biwo transfè avèk misye la, m pral pran transfè avè l. Bèl fim sa wi, bèl pase. Pa gen pwoblèm baz mwen. Ok. Se kouzen, an met rad sou ou monchè, an met rad sou ou, mete w byen fre n al nan biwo transfè a n al pran kòb la wi menn. Kouzen, kounye a ou lib pou fè sa w vle kouzen. Ouvè televizyon, ouvè laptop, gade frijidè a, bwè sa w vle nan frijidè a kouzen. Ou vle bwè ji natirèl, ou vle bwè ji lòt bagay yo kouzen, bwè. Ou wè Heineken yo, ou mèt bwè tout kouzen, pita n ap achte lòt. Nou pa gen okenn kòb la non kouzen, monchè nou sove. Nou sove wi kouzen. Nou pa sove. Kòman nou pa sove? Oh shit!